Kòman nou ye guys? Vini m moutre ou kòman pou voye minit bay yon moun ki Ayiti. Konsa tou si ou gen yon kont PayPal ou bezwen pran kòb sou li pou voye pou rechaje telefòn ou, swiv avèk mwen nan videyo sa. La nou prale sou Google oubyen sou navigasyon laptop oubyen telefòn nou an, nap tape Natcom Top Up Online. Òdinèman, lè nou rive sou li nap wè plizyè lòt link, nap desann jiskaske nou jwenn Natcom Top Up Official, yon bagay konsa, Natcom Recharge. La nou sou paj la an dirèk la, ok, nap desann. Wè, wap desann, epi map chwazi Enter phone number. Otomatikman m chwazi Enter phone number, li ban mwen yon lòt paj. Ok, li ban m aksè pou m mete yon nimewo telefòn. Sa se premye pati a. Se nimewo a ou pral mete, e lè w fin rantre nimewo a la, epi ou pral antre nan dezyèm pati a. Ban m kèlke segonn pou m antre nimewo a. La mwen kòmanse rantre nimewo a. M kapab rantre nimewo yon moun oubyen m antre pwòp nimewo pa m. Si m gen kont PayPal, m bezwen rechaje pwòp kont mwen. Lè m fin rantre nimewo a, w ap wè tablo sa a moute devan w. E otomatikman l moute devan w, sa vle di ke ou pral chwazi kantite kòb ki fè w plezi a. Ou kapab chwazi soti nan 5 dola rive nan 50 dola. Sa pral depan. Lè m fin chwazi kantite m vle a, m fè next anba adwat. La, l ap pran kèlke segonn, l ap mande w yon fason pou login. Ou kapab fè l pa Google oubyen pa email. Mwen menm m chwazi pa Google san pwoblèm pou m kapab avanse pi vit. La l pral travèse nan yon dezyèm paj ban mwen. Ok, li moutre m kòman summary a ye, kòman kisa m ap order a, kòman l ap prezante devan m, nimewo a, avèk kantite kòb li ye a, tout yon seri de bagay. Dènye etap ki rive se etap de pèyman an. Kounye a se la ki yon ti jan konplike. Si ou pa gen kat deja, kisa ou pral fè, kòman ou pral peye? Ebyen, swiv avèk mwen, se objektif videyo a. M fè next anba adwat, ok. Lè m rive la, yo ban mwen de aksè. Yo ban mwen aksè si m gen kat Visa kat, nenpòt lòt kat. Men si m pa gen kat, m p ap koche pati kat la, m ap koche pati PayPal la. Otomatikman, m chwazi pati PayPal la. Lè sa a, m ap gen aksè pou m fè tout rès swivi mode de paiement yo pa PayPal. Lè w fin rantre la, ou pral fè pay anba adwat. E lè w fin fè pay, kounye a l ap redirije w vè PayPal. W ap rantre email PayPal ou an, w ap antre modpas PayPal ou an, kounye a l ap peye otomatikman san grate tèt. Lè sa a, w ap kapab mete minit sou telefòn ou oubyen sou telefòn nenpòt lòt moun san grate tèt, san pwoblèm, san w pa gen kat bankè. Avèk menm kado petèt ou fè sou TikTok yo, ou voye sou PayPal, ou kapab rechaje kont ou sou li san pwoblèm. Lè w fin peye, y ap voye yon email tankou sa ki afiche a ba ou, jan w ap gade an la, ki konfime w ke w peye reyèlman vre. E y ap voye youn ba ou tou pa PayPal ki montre kote ke w retire kòb la. Pa bliye, modèl ti videyo sa yo ra, ok? Se un homme, une histoire ki fè li. Abòne avèk mwen sou YouTube ak Facebook pou w kapab jwenn plis videyo ki petèt enstriktiv nan nivo sa a, ok? Bye bye tout moun, tchaw! Pa bliye ke fò w voye minit pou zanmi w, fanmi w, epi randevou pou yon lòt ti videyo. E si ou ta renmen konnen kòman pou fè lòt, pa neglije di m nan kòmantè a.